guys, kòman nou ye? Gen avèk nou la Blanson Dada. Da. So guys, depi maten nou nan lari. Nou nan lari depi a 10 è. Nou fè kouri monte desann, bagay sa yo, ti Blanson gen lisans, pakèt bagay guys. Ti Blanson ap drive. So guys, n ap fè yon ti manje la, nou di poukisa nou pa tou fè l ansanm avèk nou. Kesèn lakay grann ni. Nou de a sèlman k la guys. Bon nou pral dèyè l byento. N ap fè yon ti manje guys, n ap fè yon ti barbecue. Nou te pase nan makèt that's why nou kite l. Yeah. Nou te ka regle aktivite yo. Jodi a la nou tou lè de ap met men la nou fè manje. Jodi a m pap kite madanm nan fè manje pou kont li guys. Yeah, e sa li di. M gentan mete dlo bouyi la. Bye. Wi w ap toujou di e ou. Wi w ap di e ou tanpri nwaye sa tou. Yeah. Vyann nan gentan netwaye, vyann nan ap pran asid. Yeah. E m gentan mete dlo bouyi, nou wè m met ti sitwon bagay sa yo. Men guys, nou tèlman grangou, nou bliye si nou te gen spaghetti la. Epi yè nou fè spaghetti sa, byen rapid. Mwen fè spaghetti sa. Nou tou chofe 2 ti spaghetti la guys. E youn nan lage anndan nou la, so. M te gentan ba l yon premye dlo guys, yon premye sitwon, m rense l. Epi apre de sa, m bagay li. M pap montre nou kòman pou nou fè manje la non. Nou tout gentan konnen kòman m get down on the kitchen. Ok? So, nou just swiv vlog lan guys, ok? Ok guys. Guys, nou grangou anpil. Bon tou bò vant mwen la guys. Nou poko bay update kay la guys. But, nou mèt tann wi, byento n ap fè sa. Cause nou gentan achte kèk ti bagay nou la, but. Yeah, nou gentan achte anpil bagay, but nou poko mete yo. Yeah. Nou poko mete yo guys. Kote yo menm, ba yo. Genlè bliye maten an ki fè w pa t pran. Non, m pa ka manje bonè. Chaje. Guys, mwen m te konn manje bonè lè m te Ayiti. Kounya la m vin bò isi a la se a midi m ap pede manje. M pa vle vant mwen gwo tou non. Kòm nan manke m menm. Ok, bon. Maybe m ka manke tou, cause people la manke. Why not? N ap manke tou monchè. So guys, m triye vyann yo, hotdog yo. Yeah, m wè sa wi. M pa t konn si w t ap pran men. Oh, ok. Non, non, it's ok. M pa t pran, m pa t pran. M pa bezwen vyann, hotdog m bezwen. Bote tou. M ap ba w twa vyann. Ah wi. M sonje kesen nan, hein? Malè. Talè la. Li prèske 9 è la, guys. Li 8 è 49 nan aswè sa. So guys, guys, vant nou pa plen. Vant nou pa plen guys, nou rechofe sa ankò. Nou pral mete sa chofe pou nou de a. Bagay bon guys. So n ap mete sa chofe pou nou de a la. W ap konn jòj. Eh, pale kon sa. Eh, kondi, w ap konn jòj. Ou fou? Kòl non, kòl non pou nou wè, kòl non. Wè? Nou ta sanksyone. Woy, men li. Mari Jo sa guys, depi ou tande 2 moun, depi Mari Jo toujou ap veye nou. Mari Jo toujou ap veye nou guys. Paske nou kite kesen lòt bò a, gentan di nou ta fonksyone. Epi ki sa k ap pase? Gade, gade, gade. Barbecue chicken. Pa vin lakay la non. Fò nou kite ti demen, n ap pase demen. Ah, pase. Nou tande Mari Jo guys, nou tande Mari Jo, nou tande Mari Jo. O fò nou kite pou demen. Fò nou kite pou demen. Vini, vini. Vini, l ap fè visye, vini guys, vini. Mari Jo ap fè defo, pre ti Jojo. On ti mete l ankò. kounya. Ok. Ok, kounya mete cornflakes. Pa met kraze kraze yo non. Chwa pou pran. Pran sou anlè pou pa mete ti kraze kraze yo. Hein? Pran sou anlè pou pa pran ti kraze kraze yo. Demen n a ba w goute vyann nan. On ti bout. Tout nèg yo senp. Men fon ti kite l mou avan w ba li l. Ban mwen bòl la. Ban m ba nou bòl la. Li anpil? Fon ti kite l lage tou piti epi ba li. Gade vlog ou. Hein? So guys, nou te ba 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 ba. Wè nou gentan double. Benson pa fin ak tout manje aswè a non kite rès wi. Non, m pa manje ankò. N ap ba w goute. Ou pa wè sa w ka fè barbecue a? Nou te di w la fè barbecue pou n envite nou. Ou wè kounye a la fè l pou kont li. Non, m poko fè m envite nou la non. Blonson, la fè, kounye a la fè l wi. La di nou pou nou deja. Epi li di ee. Wi. Li di si se kòt kochon, vin ale kòt pou li. Kòt kochon, e pa kòt kochon. E pa kòt kochon non. Poul. Li renmen kochon an mezanmi. Jis tèlman renmen vyann wi. Men ba li l kounya a Marijo. Al ba li l non. Ba li l kounya non, li gentan mouri. M pa leve. Listen, eat. Eat. So guys, Dada di m pa ede l nan manje a. Demen l anbarase, m ap feed li. Mete sous anpil, sous. Sous. E vyann nan pa anpil non. Yo sipoze pran 4. M panse w t ap pran plis wi men. M mande w. M di w 3, ou di wi. Guys, m toujou panse se mwen menm k ap manje a paske mwen manje rapid. Hi Keou! Hi Kaysen! Non, eat it, eat it. Lèt la wi. M pa rive Bon, kilè l gentan pran gou a la l pa epi epi Bay misye mato pou l manje Marijo. Marijo fè misye manje manje a tande. Pa gen nothing. Manje li bon, li bon men ou pa dakò. Kaysen eat. Please. No way. Yes! Yes! Kaysen di no way. Men manje li konsa. Kaysen, stop it. Li pa vle non. Enben manje l. Pa gen lòt bagay nou te ou te ka ba li lòt bò a la? Ba li lòt bagay ankò. Ti chips. Sa manje chips la li a li pran soda. Mwen kwè se te yon soup la l tap pran. Pa gen soup. Pa gen soup Marijo. Pa gen soup lòt bò a? Ramen yo. Soup pike yo ye. E de kalite pou yo achte met nan kay la wi, pa gen achte pike yo sèlman non. Pou bèl Bèl renmen pike a? Ah pike a l renmen? Sèl sa pou te bay epi te vini. Sa. Fòse toujou non, l pa vle. Pèsiste. Kason, eat it. Kason, wi. Ebyen, l ap rete konsa pou jistan n ale. Ale. Epi si te grangou anpil, m t ap manje wi. Ti bagay yo gentan pran la wi. Ti soda yo gentan plen vant li la. Si te grangou anpil, a degaje. Ebyen pa gen pwoblèm non, manje a fò. Ah, ok. Ok. Mèsi. Mèsi. So guys, èske nou te konnen isi, tout tan w ap manje, w ap fè dishwasher? Ey, tout tan w ap manje, w ap lave veso. Si Blanson pa t konn sa, guys. W lave l. Si Blanson pa t konn sa, Blanson li pa t konnen, men pa nou menm. Bagay m te plis rayi nan peyi m, lave veso, paske mwen gen pwoblèm a grès. Ebyen la, la, èske w pa vle oblije? Yeah, oblije. Ok guys, now m santi m ok, talè m pral pran yon ti ji, epi boum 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 boum. Guys, èske nou pa remake m desann? Dada pa janm mennen m nan swen ankò, so m chèch. Moun yo ap di yo pa wè l non. E vant wi ki fin sòti. Moun yo pral di yo pa, m pa wè l non mesye Blanson, nou pa desann. Non m desann. Kòm sa yo fò w montre m yo ankò paske m poko konnen yo. Konbyen sa ye? Sa e 25 mwen ale pi gwo a. Ok, pi gwo a e 25. E sa, sa te anvi gwo toujou. Sa e 5. 5. Sa mwen 30. E sa? Sa e 10. Kòman fè sa e 10, sa e 5? Toujou ap danble tèt ou den. Gad yon ti kòb ki 5. Epi sa a 10. Toujou ap tonble, w ap fè m di tonble. Toujou al 30, ok, kounya la e 40 m gen la, m gen 40. Non, twonpe, mezanmi tranble. A, tout moun konnen kreyòl ou pa bon. Sa e 40. 25. Depi w kontwole byen, 40 li ye. 25. Yeah. Ou te di m sa e 5. Sa e, sa e, sa e 10. Ok. E sa yo, e ti wouj sa yo? Youn. Just one. Not two, not three, one. Ok, sa vle di la, m gen 44, 44 cents. Yes, sir. 44 cents. Yes, sir. It sounds good? Yes, sir. Wi, chèf! Yes, sir. Bon, men nan sa youn ap prale, babe. Just one chicken. Ou ta bwè toujou, babe? Kòman m pa ta bwè a? Mwen bwè. Bwè tout. Sa, talè, talè. Why? Ou sezi, wi. Ou sezi, wi. M pa bezwen ankò. M pa bezwen. M pa bezwen. Bwè ji a. Bwè. Pa fè mòd devan moun yo. Ti sa konsa l ye wi, depi moun gen afè li annik pran bagay la. M tap tape l nan gòj ou tout ale. Yo, yo bay, ti ji sa yo. Guys, chicken nan gentan bouyi anlè, kounya m pral mete l anba, m pral mete sòs barbecue pou l ka byen gou. Nou sonje jan m konn fè l la? Si w poko fè l, si w poko wè jan m fè l, al tcheke. M gen videyo de sa guys, ok? M gen videyo de sa, ok? Sa e, sa e, sa e ti vyann pou m manje. Chak dada al travay. Ok, konkonm te kwit. Woy, bagay sou vant ou potko plen la, ou te ka manje 10, ou di ti vyann pou manje. Non, mwen pa manje anpil. Ok. Pran barbecue la mwen papa. Kiyès ladan yo? Sa k anlè a, sa k deyò a. Paske sa gentan nan frijidè li. Epi si lè n ap manje vyann nan bezwen plis, nou va mete. Sa a, met sa deyò. Kisa ankò? Hein? Te gen lòt? Sa e ragou a wi. Sa e pou bay sa. M ap fè a la. Yo sa pa fon bon barbecue. Eh, sonje manmi yo, ya, men A barbecue non. M pa jele non. Oh, pral met ti kras sa la. Dlo vyann nan e pou spaghetti. Wi. Ou etenn dife a deja, men l ap bouyi toujou. Etenn wi. Sòs sa tèlman gou guys, la e sòs barbecue sa, se anfen. E moun ap gade w. Ah! Ou vin twòp. W ap bwè l. M ap bwè l tout sa, m mouri. Mouri. Monchè. Li gou wi. Kisa? Bon se son bon bagay wè la ou fè m pè la wi. Woy! Gade sa fè m pè! Anmwey! Freo. Nou la wi, men kou wi. M te di w nou lakay la. An, telefòn nan atè a la, e kounya m pran apèl la vre. Ou pral santi w la. Nou lakay la wi. E vre, tèt chaje. Guys, sa se, kòman sa rele cheri? Macaroni gratiné, baby, pa sa? Macaroni gratiné. Macaroni aux sauce, whatever. Macaroni anba fou. Macaroni anba fou. Macaroni refoule. Refoule. Yeah, so li gen ti brokoli ladan. M ap prepare l la, m al mete l anba fou. Yes, li gen brokoli, li gen fèy. Yeah, li gen spinach. Li gen brokoli. Green pepper, red pepper. Li gen green pepper, red pepper. Li gen tout pepper, ou ba l pepper. Tout bagay. Li gen piman dous. Wow. Sa a lè enteresan. Telefòn ta tou sòti a fatra, wi. Oh yes, li plen, gen vyann ladan l, pa pou demen. Yeah, l pap ka dòmi anndan. N ap pwoteje ti kay la, guys. Koz nou pè ravèt. Yeah. Nou gen timoun. Se bagay Dada ap fè nou wè la, mesye. Se bagay m ap fè nou wè la, non, mezanmi. Se bagay m ap fè nou wè la, non. Nou mwen Bernard. Se bagay m ap fè nou wè la, non, guys. Wi, dan, wi. Kouto sa yo tèlman file la, papa. Ouh la la. Guys, sa rele lèt. An anglè, li rele milk. E pa milk, baby? Kòman di? Milk. E pa milk, non. Se milk. Milk. Se pwoblèm avèk bagay sa yo. Ready? Yeah, babe. M-I-L-K. Milk. Milk. Yo ka di milk. E vre? Ou ka di l konsa, wi, jan w di l la, wi. Wi. E moun lòt peyi yo, whatever, lè y ap pwononse konsa, ou pwononse tou. Bon, si w fin pale anglè nèt, ou pa fè pwononsyon konsa, konprann mwen? Just di milk. Milk. Bon, gen moun ki di milk. Men ou menm ou pa pale kreyòl ou menm. Bon, lè w byen panse, e an anglè, I a pa I an anglè. Yeah, I a se I. That's why li fè milk. So that's why you gotta say milk instead of milk. Milk, milk. Sa k vini avan. Gon moun ki di l renmen lè m ap pale anglè. Wouyy, si w vle m fè yon chanèl pou ou an anglè ti cheri, di m. Lòt semèn nan, e mwen menm, wi. Yo pral renmen lè m pale anglè, wi. Kèt. Nonm nan gen ti lisans lan nan peyi a, pitit. Li panse se bagay la li ye, wi. Guys, yo ap di, oh, Blanson jwenn bagay li a then. That's why li gen lisans lan. Wè, m poko poste videyo a pou moun yo, non. Milk. Guys, li bèl. An m montre nou. Pa ta di e Brezil. Jaune et vert. Konsa lè nan vant ou, wi. Konsa nan bay li menm. Wi. Just like that. Gen vyann moulen, guys. Gen tout bagay. Oh, li gen ti vyann tou? Oh, li gen vyann, li gen vyann moulen vre, wi. Bon bagay, wi, guys. Yeah, gen vyann moulen. On dirait mwen lèv mwen ap bat. E jan l ap fè a, wi, ki fè lèv ou ap bat la, wi. Kòman sèl la ye? Li pa poko gen. Li poko gen sèl. Li poko. Wal monte sou li mal la, guys. L ap pouse w on vant. E bagay ki chaje kalori ladann. Tout sa w mete yo la e kalori. Kòman yo di kalori cheri an anglè? Calorie. Non. Konsa? Wi, kalori. W ap fè m twouble. Kalori. Kalori. Bon, montre w sa. Kalori, kalori. Let me show you. Hey. Calories. Calories. Oh, yeah. Montre w, montre l bagay la, èske l pa konnen. Yo, fanm nan pa pale kreyòl. Yeah, calories. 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 But si pa gen ES la devan, Y ap calorie. W ap di calorie. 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 Ale, rete. Calorie. Yes, calorie. Yeah. Kòm li gen ES la, w ap di calories. Si li gen yon sèl kalori, t ap kalori. Kòm li gen anpil kalori, li vin calories. Yes. Ah, ou konprann sa m di la? Kòm m pa konprann nan, wi. Ah, la, se pa konprann. Oh, ou gon jan w di bagay la, wi. E, n ap pale de past tense? Plural, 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 plural. Sa vle di yo pliryèl, li anpil. Yes, yeah, yes. Plural. Mi? Ah, m pa konnen. Yo, yo, Ou serye, bla pale la, wi, Jezi. Yeah. M pa konn si nou wè sa, guys. Se plural, plural. Pliryèl. Plural. Wi, blan, wi, wi, wi. Konsa. What's next? Nou va mete l nan sa. Now you gotta taste. Let me taste. Gotta taste and tell me what you think. If you have. Everything is good. Sèl la, tout bagay? Yeah. Paske m poko met cheese tou, so sèl la bon. But de lèt la ok, pa vre? Yeah. Yeah. Kounye a w pral mete l nan sa? Kounye a m ap met cheese, m ap bwase yon ti cheese ladan first, and then m ap mete l nan sa. An bagay m ap fè nou wè la, guys. M ap mix it together. Yon bòl. Guys, sa rele cheese. Cheese, fwomaj. Cheese vle di fwomaj. Nou tande? Yes, sir. Ap tou fè yon ti lekòl anglè a moun yo, wi. Ba yo kèk bèt. M brase yon ti kal ladan, guys, pou l ka alkòl. Ya, pou tout ka jwenn. Epi apre de sa, m pral mete l nan veso, met cheese sou tèt li, m va foure it. Fò Kòm Jan Deni k ap sou recho a la, mezanmi. Èske nou konnen tout manje sa k ap fèt la la e mwen, guys? Pa degaje nou marye tande. Kyèt. Pa degaje nou marye. Ok, vyen isi. Pou mwen, mayi mouch. Mayi mouch? Lè moun ap gad videyo a, y ap di, wè, li gen rezon, li te mete vin lakay li a. Sorry, mami. Ooh, bagay non. Nou granmoun, nou granmoun. Sa, m pa konn si l ap fè defo koz m te gen yon kouto a boure lò. Konn kouto a chile? Guys, nou achte anpe kouto la mezanmi, kouto sa yo vle manje nou guys, men yo. Ooh. Kouto yo file, kouto yo nèf. Konsa w ap moutre l nan videyo vre? Bon, retire pati sa. M ap retire pati sa, papa. Talè YouTube pral di sesi sela. Ok guys, so la, l ap mete l nan plato a. Pou nou ka mete li nan anba fou a guys. Pou nou al refoule li. Ou twò fon spò la wi. Wi oh Ou wè jan menm ap fè la. Bon sa tap vide l. Non. Ou ap fè 2. M pa vle tout sa. Ya paske l pa tap ka pran. Tout sa mezanmi. Kòve m tap fè, kòve pwen kòm. Li pa tap kal, yonn pa tap kal non sa. Ok. So guys, men yon bèl ti video m pote pou nou la, yon ti video nòmal. M panse m ka edit li demen, epi pou m poste pou nou, yon ti video nòmal. Bon, a vrè di, m pa konnen se video sa k ap poste avan. So, m panse nou ka poste sa avan, apre sa, pou m pote ti video pa m nan pou nou. Ti video byen nòmal, guys. So, se konsa, n ap fè ti manje nou la, trankilman. Epi, pou n al chèche, pou n al benyen, epi pou n al chèche kesen. Pou l vin wè nou voye fri, nou konnen. Fò nou fè kè ti fi yo kontan detanzantan ba yo kado, guys. You know what I'm saying? So, Dada pral mikse cheese lan la. Konnen mwen menm se sèl bagay la la. Manager? Manager, wi. M se pwofesè a, guys. Mwen sonje sa l te di nan kòmansman, guys. M ap di li la. Mwen m ap ede li, m ap ede li fè manje a, men Men e pa mwen k ap ede w fè manje a la, cheri. Ban m la. Oh, m pa di sa. Men ni papa. So, la, n ap mete ti cheese la sou tèt yo la. Lè fini la, pou y al fonn sou tèt li, pou y al fè l lakòl. Pa nou bliye yo anba fou a sèlman. M pral ba yo anba avan, m pral desann chicken nan anba, epi m pral ba yo anba, epi pou l ka kwit. Yeah. So, nou wè kòman l look, nou wè kòman l look, guys. Ok. E nou pa remake m kòmanse jòn? Tout bagay bon pou pale, guys. Men mwen wè m ap jòn. Oh Jezi. M ap jòn. Pwoteje l pou mwen non. M ap jòn. Babe. Cheri. W ap goute? Pale. Paske spaghetti a kite m anlè toujou. Santi bouda mèt zepin. Non, lè nou vini, sot dè kesen. Lè m sot dè kesen, fò m bay, wi, fòk nou manje avan n dòmi. Fò n soupe, m ka goute, men m gentan konnen demen maten la, m ap byen manje, guys. M ap devore l demen maten. Ok. Oh, batri a gen sèlman yon ba. Ou gentan mete lòt sachè ladan? Ouy. Ok. Pa benyen a dlo frèt non, kon nou sot nan cho a. So. So guys, nou gentan fin fè tout bagay, vyann nan gentan la, byen nòmal. E Dada al benyen kounya. Mwen m gentan benyen. Dada al benyen, m ap tann li pou nou ka al pran kesen. Ok, so nou tou pwofite clean. Sa ou konnen, si nou pa clean yo, gade yon moman la, la plen ravèt bagay sa yo. Depi ou fin sèvi, se tou clean. Pou pa sitire bagay sal lakay ou, imedyatman ou fin sèvi guys, se tou clean. Epi that's it. Ok. Nou mete sa nan pòt la, gen lòt bagay n ap ajoute ladann toujou. Pandan n ap sòti, nou toujou. Telefòn nan. Pa mize. M ap tann ou. Pa ban m reta. So guys. So guys. Nou. Tounen back. Tounen back. Nou fin fè manje a guys. Nou benyen. Why you laughing? N al chèche kesen. Kesen dòmi. Nou pa vin avè l. So, nou tou kite l. N ap prale demen granm maten. N ap prale demen granm maten kote l la guys pou n al take care l. Because pa gen manje lòt bò a tankou ti soup, bagay sa yo pou l bwè. So, n ap oblije fè sa demen maten. But nou fin fè manje a, nou pral montre nou kòman l look. E tout sa yo. Pou nou ka fèmen vlog la guys. Ah, bon sa, sa gen nan kò m la. Kesen pa la guys. Kesen pa la. Ann fèmen vlog la. Menm krèm mwen pase sou ou tou blan san mwen pral pase l pou ou. Ou pa wè m pase krèm sou ou? Ben, wi, wi. Se? Tèt chaje guys. Se madanm. Anyway, m gade manje a. Wouy! Manje a, elle est belle. Pa di chicken mwen boule non. Nou konnen non. Chicken nan pa boule guys, sa se sòs la. Sa e sòs barbecue a. Sòs barbecue a sou li, ok? Epi m fè l jòn. M wè l parèt yon ti jan nwa tou. Kamera a. Anyway, li pa boule guys. Nou ka wè, ok? Li pa boule, chicken nan pa boule. Hein? Sòs barbecue a ki sou li ki fè l jòn. Bon, wa gou pa w. And then sa se macaroni an, which ki vrèman bèl. Nou ka wè jan m fè l guys. Vrèman lache, vrèman lalkòl. Ok, nou wè, oh la la, oh la la. Nou pa menm ko goute ladan yo la guys. Depi lè nou fin manje spaghetti a, vant mwen plen. M pot bay manman m. So yeah. M konnen demen la Marijo ap vin la. Wouyy! Bon bon ti ji. Madan Dodo ap pull up sou nou demen kanmenm. Sa w parye Benson? L ap vini. L ap vini. Madan Dodo ap pull up sou nou demen. Ap pull up sou nou demen. L ap mande kot vyann nan. Vyann nan pa anpil non. Ooh, vyann nan pa anpil guys, but nou gen 2 plat makaroni, men vyann nan pa anpil. Men vyann nan pa bezwen manje anpil paske vyann sa ou konnen li rebitan. Why? Paske l gen sòs barbecue a. So w ap bezwen sèlman 2 ti bout epi ou manje a makaroni an. So that's why nou pa fè l twòp twòp paske nou gentan konnen l ap gate nan frijidè a la. P ap gen moun ede nou manje. Because lòt jou m fè yon manje la, li fini wi, men rete rès toujou, men nou pa sou li ankò. So yeah guys. So n ap kanpe videyo a la. Men ti ji bebe. M pa bezwen ji sa. N ap kanpe videyo a. Ou pa wè m pa banm ti rès. Ji, li pa m pa banm rès ji pou jis pou m ka pou m pa al anndan frijidè a pou m pa al pran yon lòt. Paske l ap jere ti ji sa tèlman l renmen l. E vre? Youn pou m al pran la pou kont mwen baz. Stop ri m. Ok. Ok. Kòm m pa sou bwè l la, m ap kite l pou demen. Men ou pa ka fè m pa bwè l demen. Non, guys, ti ji sa yo, yo desann chalè. Yo bon wi babe. Pizza gon jan l ap ban m ti rès, men bebe. Men bebe. Jis pou m pa al pran yon lòt nan frijidè a. Ou ta pri m. Anyway, guys. Men, ban m montre nou, guys. Ti zoranj lan w ap konsève. Ready? Men ni, l ap konsève sa yo. Jis pou m, li konnen m renmen sa tou. Jis pou m pa al anndan frijidè a m al pran l. Men bebe. Anyway, guys, n ap kanpe videyo a la. Vlog la la. Pa bliye, si w te fèk parèt sou channel la la, abòne. Ou ka fè pati nan team protection dada. Pa bliye share videyo a bay yon fanmi w, yon zanmi w. Pa bliye abòne. Epi, n ap wè nou yon lòt fwa, guys. Yon pi bèl vlog. Yeah. N ap try pou nou pote vlog update de kay la ba nou, guys, byento. So nou ta swete sa fèt byento. Depi demen, demen fò n fè bagay douch la. Pale l bezwen pale nan kamera. A pa m di w fò n fè. A pa m di w fò n fè. Guys, depi w wè Blanson kite m al travay, li pa fè, ou wè m te di m fèmen videyo a, li pa fè bagay douch la. Depi lòt jou m ap sipri li. M ap si mèt pale kreyòl la. Depi lòt jou m ap si kisa? Sipliye w, babe. Depi lòt jou m ap sipliye l. Ya konsa? Wi, ou byen di, sa byen sòti. Ok. Depi lòt jou m ap sipliye l pou l mete yon bagay nan douch la pou mwen, yon ti dekorasyon, guys. Li fè m ap sipliye l, li pa janm met, li pa janm fè l pou mwen. Èske m pa di w m t ap mete l pou kont mwen? Men yo la, guys. Non, fò w la pou m pa gate afè w. Oh, ou vle m pa la? Ou vle m pa la pou k al gate afè m? Oh, tanpri. Men yo, guys, men yo. Avan ke m leve nan dòmi, m t ap gentan fin Nou wè? Lè m ap fè l, m ap fè yon videyo apa pou nou ka wè kòman l ye, guys. Paske m ap kite yon ti kal tou jis pou m ka mete anba kitchen nan la. Si gen rès rete. Ap gen rès, 20 ye. 20 wi. Ou pa ta gen rès Benson? 10. Sa e 10. Lòt la e 10 wi. E bagay, e bagay, si m te aprann poze seramik, m t ap ka mete l byen. E ti seramik yo ye wi. Ou pa kapab? M ap met afè m. M ap mete lòt sa m pa ka mete. Non, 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 m ap mete l, m ap mete l. M ap mete l! M ap tann kou pa m. Kiyès k ap kite w tann nan demen granm maten la m kòmanse nan afè m wi baz? Oh, li pa konnen m, pa konn Sonson. M ap mete yo pou ou cheri. M ap met afè m demen. Paske m di sa. Epi also too guys, m gen sa yo. M gen ti sa yo pou m mete ladan tou. Like pou m mete soap mwen, everything. You know, shampoo, tout sa. Fanm se pwoblèm wi guys. Yeah, it's okay, non se pwoblèm. Douch la pral anbarase banm la. Anbarase? Ou tande? M ap ba nou nouvèl la, m ap ba nou nouvèl la lè Blonson pral vin eseye vin met soap nan bagay mwen. Ok. Anyway guys, n ap wè yon lòt fwa. N ale. Nou lòt pi bèl videyo. N ale guys. Bye bye. Guys, pataje videyo a. Tapote, tapote. Oh, lòt kilè n ap tapote cheri? Demen nou te ka live wi. Kiyès ki pral live? Non, m bezwen repo tou pitit. Non, m pap ka live. Non, ou sesi. Ou sesi. Ou sesi. Moun pa ka wè yo pa kwè. Wè chak moun di ale, lè pou met de moun. Blonson ou pale twò fò la Blonson. Stop! M lakay mwen, l ap di m pale twò fò. Wè, ah, m wè sa Dada ap manyen. Men gen nou pa wè, men nou wè, men Dada anba. Wè li, guys. Men, men, men. Kesen pa la. Ebyen fèmen videyo a non cheri, fèmen non, ale, ale. Ou menm kap fèmen fwa sa baz. Paske m fèmen plizyè fwa deja ou fèm retounen back. Ok guys, se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou. Chanèl la twò frèt so nou pral mete yon ti dife tou piti piti ok. Peace. Ou pap di anyen ankò? Enben babay, n ale. N ap wè.